kovid nan depatman Nò a la, nan depatman Nòdès ke se pa ban nou yo pote l. M genyen 15 malad kovid la ki sou oksijèn, m genyen 6 malad la ki nan swen entansif, yo ant lavi e lanmò. E vwala, sa se deklarasyon egzakteman direktè egzekitif lopital Sacré-Cœur Milo a, ki se doktè Harold Prévil. Toujou nan menm dosye sa, kote nan yon nòt pou laprès ke yo anonse la, daprè direktè egzekitif lopital Sacré-Cœur Milo a, Harold Prévil anonse ke yo fèmen pòt sant ospitalye sa jiska nouvèl òd, e desizyon sa pran aprè atak gwoup ame fè anndan lopital lan, kote yo boule yon pati nan lopital lan e kraze ale avèk divès dosye ki te gen anndan lopital lan. Jan di a, ensidan sa li rive maten lendi trè byen bonè nan lopital Sacré-Cœur Milo, kote ke ki pa san konsekans enstitisyon an, jan nou sot tande direktè Harold Prévil ki li menm di oblije fèmen pòt lopital lan jiska nouvèl òd, daprè aprè sa k rive an la, kote gen yon gwoup endividi, jan l te di a, ame ki rantre anndan lopital, sant ospitalye sa, nan anviwon 3 zè nan maten lendi te premye novanm nan, e yo kase vit, yo mete dife, yo boule anpil dosye ki te genyen e pou yon ansanm de pèsonèl oubyen ansanm de pasyan anndan lopital lan. Selon direktè Prévil, li fè konnen yo oblije pran desizyon sa ansanm avèk responsab nan kesyon sante nan depatman nan vil Milo pou pèmèt ke otorite konsène yo kapab pran men bon jan mezi pou pèmèt ke lopital la kapab fonksyone kòmsadwa, pou ke bandi ame pa bay pwoblèm avèk lopital la nan si ta kapab gen yon lòt sitiyasyon ki ta kapab prezante. Pandan ke l denonse e l di l regrèt ke sitiyasyon sa ki rive a, e administrasyon lopital la pa gen lechwa, yo oblije egzakteman e pran kanpe pou jiska nouvèl òd, pandan l mande avèk otorite jidisyè e polisyè yo pou kapab louvri yon ankèt prese prese pou fè limyè sou sa ki rive a e pini tout koupab yo. Se sa doktè Harold Prévil ki li menm se direktè egzekitif lopital Sacré-Cœur Milo nan depatman Nò peyi Dayiti. Nou prale avèk lòt enfòmasyon konsènan sitiyasyon rate gaz la ki gen sou mache a, men kote se anba gwo lese frape moun ap pran gaz, kote gen responsab kolektif 4 desanm nan, Jean Robert Argan, ki li menm pale sou sitiyasyon sa, an menm tan tou gen prezidan asosye, ben pòt pawòl asosyasyon chofè k ap transpòte kesyon gaz nan kamyon sitèn yo, yè ki se Jacques Jacquelin Dupré, ki pale konsènan plizyè chofè ke yo kidnape sou wout Matisan. Men n ap vini avèk egzakteman Jacques Jacquelin Dupré. Wi, nou bandi nan Matisan kidnape 6 kamyon gaz ak 5 chofè ayè lendi an, yon enfòmasyon yon pòtpawòl asosyasyon chofè pwodui petwolye yo Jacquelin Dupré ki jiska yè aprè midi potko gen nouvèl grenn chofè ki te rive sove anba men bandi yo. Jacquelin Dupré denonse otorite yo ki pa janm pran dispozisyon tout bon vre malgre pwomès yo te fè yo. Asosyasyon menase kanpe travay yon lòt fwa ankò pou pwoteste si otorite konsène yo pa pran desizyon rapid rapid pou pèmèt avèk chofè sa yo fè travay yo an tout kyetid. Ann koute Jacquelin Dupré nan mikwo Blaise Peterson. E nòmalman mwen menm, mon frè, nou menm antanke chofè asosyasyon an, nou chwazi pa bay entèvyou nou ankò paske nou santi nou vin, sa m pa di w la, li p ap deranje nou, nou vin wè n sanble yon makak paske si nou chita avèk minis defans, avèk direktè bmpad, nou te kanpe nou di yo men sa nou bezwen pou n jis fonksyone paske nou menm nou pa chwazi al kanpe paske lari a se ladan l nou viv ojoulejou, nou gen fanmi, nou gen zanmi, nou gen tout moun ki bezwen al travay, se de gaz la yo viv pou yo travay, ou konprann, se yon pwodui transvèsal li ye, nou pa ka chwazi bloke l. Ò nou chwazi debloke, nou chwazi samdi dènye, men Varreux bloke jiska prezan. Bon, nou chwazi ap travay Kafou la, men maten an, yo pran omwen 4 ou 5 chofè, yo pran maten an la, imajine w kounya la a, kisa nou pral fè la, kisa nou pral di kounya la a, kisa yo pral di nou pou n fè? Epi kounya la lè nou kanpe la yo pral di nou fò n al travay. A ki bouch leta pral di nou al travay? A ki bouch on otorite pral rele nou la pou pral di nou mesye fò n travay? Mon frè, nou menm, nou wè se yon dosye ki sansib li ye. Monchè dosye sa a nou antanke chofè kamyon, nou ye, nou wè n ka chwazi viktim ladan l, depi n e sof ki byen, nou menm nou fè yon poze sof ke aprè midi a nou pral reyini la a antre nou pou n wè ki repons n ap bay apati demen si Dye vle. Men sa vle di se konfime ke yo kidnape chofè yo vre, selon sa w sot di a la? A wi, konfime, konfime, konfime depi 7 è di maten gen plizyè chofè la ki nan men nèg yo ak tout kamyon la. Genlè se sèlman Kafou ki bay gaz, sanble tèminal Varreux a pa bay gaz li menm. Non, li pa bay gaz, li pa bay gaz paske tèminal Vare bloke. Ò, nou pa konn kòman l bloke. Men kounye a, men te kwè otorite yo te di y ap kreye yon koulwa pou pèmèt ke, enben, nou menm nou kapab al pran gaz yo epi vin distribiye yo nan pwòp estasyon. Enben, si yo pa ateri, mon frè, nou te chita avè yo samdi dènye, minis defans, direktè BMPAD, yo te di zòn sansib yo, e y ap chwazi mete dispozisyon, konprann, prezans lapolis pou nou kapab vakye aktivite nou, enben, sa k pase maten an la a, enben, yo montre yo fayi a misyon yo, nou menm, nou pa ka chwazi al pot tèt nou ale, mon frè. Non men pa bliye, depi nou bay, depi nou chwazi poze, epi yo menm, yo bezwen gaz pou yo fonksyone. Y ap jis sèlman, oubyen yo delivre chofè yo nou menm pou nou pa, paske nou pa ka ta nan kondisyon sa, monchè, imajine w, kòman yon nèg di, e kòmsi yon moun l ap ba w manje lakay, ou vin lakay l ap ba w manje, epi l ap ba w manje a nan yon sans, ou konprann, men l ap fè anyen pou ou, men si n ap travay, omwen, bon, nou kapab alèz pou moral nou, ou konprann sa m di la, ou konprann, o bon fiks pou nou nan lari a, men si nou pa ka jwenn sekirite mèt avè n la, y ap kidnape nou, bon, sa vle di nou fè la kounya la? Se konbyen o total chofè ki nan men nèg yo? Bon, omwen chofè yo kidnape la a, tout kamyon la a, li 4 ou 5 chofè. 4 oubyen 5. Paske mwen wè gon tèks ki di gen youn nan chofè ki te gentan sove, ki fè ke. Ah wi, wi, gen youn la, gen youn ki Bondye, ke swa louwe, bon, misye lage pye l, men nou pa konn kòman l ye, men nou poko gen nouvèl li, men misye lage pye l. E vwala, sa se deklarasyon Jean Jacquelin Dupré, li menm ki se pòtpawòl asosyasyon chofè ki nan kondwi gwo kamyon sitèn, kesyon gaz yo ki denonse la, kesyon zak anlèvman ki fèt sou plizyè chofè k ap kondwi kamyon sa yo ki al pran gaz nan tèminal Tò nan komin Kafou pou te kapab livre nan divès ponp nan zòn metwopolitèn Pòtoprens nan. Pandan n ap pale de sitiyasyon nan Matisan, ann tou rete avèk sa jan n di an la kote yè dan laprèmidi, li te anviwon 4 è 30 nan aprèmidi, kote anpil kout bal t ap chante nan Matisan Fontamara, sa ki te paralize tout aktivite yo anba, sitou sitiyasyon sa ki te pwovoke sa n rele yon gwo panik nan antre sid kapital lan, selon sa anpil moun yo menm yo te rapòte. Sitiyasyon sa te pran prèske tout yè aprèmidi, tout ka yè swa e menm maten an la de trè to avèk kolaboratè nou Wilson Raymond te di nou tanzantan ou tande detonasyon ki ap fèt nan divès kote nan nivo Matisan Fontamara e l te fè konnen ke nan nivo Fontamara 43 genyen machin ki kwaze nan wout lan e jodi maten an la li nan moman n t ap pale an li dekonseye avèk yon moun ki ta gen lide pou frekante wout Matisan Fontamara pou yo pa frekante wout sa daprè kolaboratè nou Wilson Raymond e sanble sitiyasyon ki te egziste depi zòn premye jwen ki te fè nenpòt 2 a 3 mwa nan Matisan sanble sou wout pou kapab redemare ankò daprè enfòmasyon kolaboratè nou Wilson Raymond li menm ta kapab fè konfyans avèk sitiyasyon sa ki gen la nan nivo Matisan Fontamara pou n di byen nan antre sid kapital peyi an. Se sa kòm eleman enfòmasyon. Matisan ankò, Matisan toujou pa rapò avèk gwoup ame ki kontwole zòn sa pou n di byen Matisan Fontamara, Pòtay Leyogàn, premye jouska senkyèm avni Bòlòs. Toujou kesyon rate gaz nan jan n te di an la, genyen divès aktè ki kontinye reyaji sou fason gaz la li menm l ap bay nan ponp a esans yo. Se pa yon sekrè pou pèsòn, se toujou nan gwo bouskilad pou chofè yo jwenn yon ti gaz anba ponp yo. Jiska prezan se gwo lese frape, yon sitiyasyon ki enkyete kolektif. 4 desanm nan, kòdonatè estrikti sa Jean Robert Agan pwopoze pou otorite yo kòdone livrezon gaz tankou yon jou pou machin, yon jou pou motosiklèt. Si pa gen lòd ki mete nan distribisyon gaz la, ka gen gwo dega, regretab daprè Jean Robert Argan. Ann koute deklarasyon l. Bon, efektivman, nou gen pwoblèm nan distribisyon pwodui petwolye yo. Men nan o nivo de estasyon, ann kòmanse pa estasyon desans yo menm. Chak fwa pa rive, ou rive bò kote yon estasyon desans, ou wè yon makòn moun monte kankou yon ni labèy. Donk, dans l'indiscipline la plus complète qui soit. Donk, nou panse ke jan nou ka jere li, se ke nou ta genyen de jou de distribisyon ki defini pou chak kategori. Ou ta di pa egzanp, lendi, mèkredi, vandredi, stasyon ap distribiye senpleman bay otomobil. Ou ta gen madi, jedi, samdi, yo ta bay motosiklèt yo. Mentnan ou ta gen dimanch lan ki ta yon katye lib kote ke moto e sa e machin si w vle ya ale e ya sèvi jan w vle sèvi a. Men omwen nou ta gen 6 jou nan semèn nan ke nou fè respekte yon sètèn disiplin e ke tout machin oubyen tout chofè, pa egzanp, moun ki avèk galon jòn yo, se pou vin ak galon an, ke si yo pa an liy, yo just pa sèvi liy ki gen galon an. Epi on devrait aller comme ça, et on verrait que otomatikman tout moun ap jwenn e tout moun ap jwenn yon sèvis, e lè sa, brouhaha ke nou wè a, dezòd ke nou wè nan estasyon yo, bagay sa t ap tou fini. Alò, sa m ta renmen ajoute tou, se ke otan ke nou raple nou, gen yon sèten moman ke Leta te pran de dispozisyon, kote menm lapolis te ranmase galon paske pa vle vann gaz nan galon. Donk, sa m di, se ke, ofon, depi nou fè distribisyon, nou òganize distribisyon yo pa kategori, m ta di w, motosiklèt e vwati, otomobil ou kamyon sa li ye a, a dè jou diferan. De tout fason, p ap gen nesesite pou gen galon ankò. Paske moun ki te voye achte galon yo, se moun ki gen oubyen moto oubyen oto. Donk, finalman, nou p ap gen galon, nou p ap gen pwoblèm galon. Depi nou kapab sèvi e veyikil pandan 3 jou, e moto pandan 3 lòt jou, lè sa a, e pou kite yon jou lan lib, enben, lè sa a nou pa gen pwoblèm sa a, e tout moun ap jwenn pwodui petwolye a, san pa gen goumen, san pa gen tèt chaje, e ke nou ale dan lòd pou ke nou jwenn vrèman yon solisyon a pwoblèm sa ki pa gen sans, ki koze senpleman pa yon endisiplin ki n'a pas de nom. Donk, m panse ke 3 jou, nou fè 3 jou, lendi, mèkredi, vandredi, pou veyikil, 3 jou, madi, jedi, samdi, pou moto, epi nou ke dimanch lan, y a fè kankou yon katye lib, yo gen dwa fè e manke melanj jou sa a, se yon katye lib ke l ye. Lè sa a, pwoblèm nan rezoud. Fò nou kòmanse konprann ke endisiplin nan p ap mennen n okenn kote. Ann aprann, ann aprann swiv yon liy e tout moun ap jwenn. Vwala deklarasyon kòdonatè jeneral Kolektif 4 desanm nan, Jean Robert Argan k t ap pale konsènan sitiyasyon kesyon bay gaz nan ponp a esans yo ki nan yon veritab batay, yon veritab lese frape pou bay yon ti lòsèy gaz nan divès ponp a esans nan zòn metwopolitèn nan, nan Petyonvil, nan Dèlma, se gwo batay, gwo lese frape. Pa rapò avèk kesyon gaz lan k ap bay nan ponp a esans yo, e kote Jean Robert Argan, li mande avèk otorite konsèy nou pran bon jan mezi pou pèmèt ke kesyon gaz lan li menm li kapab bay nan bon kondisyon pou evite gwo lese frape nan mitan moun yo, pou di byen pwopriyetè veyikil yo, swa moto, machin piblik ou prive. E pou n kapab di byen selon, pou n kapab site, repete, Jean Robert Argan. Jan n te di an, enfòmasyon konsènan, enben, polisye sa, Obed Jean Baptiste, kote eleman enfòmasyon ki t ap sikile kòmkwa ke, enben, polisye a li menm ki ta pèdi lavi l, enben, madan polisye a ki se Martine Marie Guerrier, ki li menm di ke li demanti enfòmasyon ki ta fè kwè ke mari l Obed Jean Baptiste se ta mouri, men se pito se ta zak kidnaping ki fèt sou mari l, daprè sa Marie Martine Guerrier li fè konnen. Jan di an la, kote li demanti enfòmasyon ki ap sikile sou rezo sosyal yo ki fè kwè mari l ta mouri. Madan Obed Jean Baptiste fè konnen li se bandi ki kidnape mari l douvan lakay li nan Pènye 17. Bandi yo te deja kontakte l, pou n di byen, pou egzije 100 000 dola kòm ranson pou kapab libere polisye Obed Jean Baptiste. Madan Obed Jean Baptiste akize gwoup 400 Mawozo ak Vitelhomme ki ta anlve mari l lakay li samdi ki te 30 oktòb pase an. N ap fè konnen Obed Jean Baptiste se yon ajan 3 e ki te afekte nan sou komisarya Dèlma 62, daprè eleman enfòmasyon yo. Ann koute madan Obed Jean Baptiste ki se Marie Martine Guerrier. Pou Romanès samdi, mwen menm tèt mwen pa fou. Dayè m antere pitit mwen ki gen 5 an deja. M kanpe m regle tout afè m Romanès. Ok. Mwen pale a Obed Jean Baptiste cheri pa m nan. Mwen met telefòn nan sou spikè, m ansanm avèk yon sè m, sè m nan pa ka kanpe. Li di m, li di m, cheri, cheri, m di Obed, Obed, kote w ye? Kounye a l di m bebe, bebe m la. Epi menm kote a yo pran telefòn nan. Epi mesye an di m konsa, 100 000 dola, degaje w pou ban mwen l. Kounye a la m di, a, m gen yon vye bout machin lakay la, machin li an, m ap vann li, m pa konn si m ap gentan vann li pou m chache kòb la pou m bay. Kounye a la l di, anben m pa konnen non, degaje w. M di, anben konbyen pou m bay? Li di m 100 000 dola. Mezanmi, Romanès, Romanès! Maten an, mwen ap eseye rele yo yè, mwen pa jwenn yo. Maten an, mwen eseye rele yo, mwen, li pa sone. Apre sa, menm moun ki te pale avè m nan, Li pale avè m, Romanès, se kòmsi e menm jan m ap pale ansanm avè w la. Li pale avè m trè byen. Li di m, alo, se kiyès? M di, se madan Obèd. Li di m, m fè, o, apa w pa rele m, m ap tann apèl ou, ou pa rele m. Li di, non, m gon kondisyon avè w. M di, non, men m wè, m tande sou rezo sosyo, m ap gade tout bagay, m ap tande nan radyo, ke Obèd mouri, di m kisa pou m fè, paske jodi a se konje, demen se konje, mèkredi pou m met kò m deyò, si se vye bout kay la m gen fè nye, m ap mete l alavant, m ap prete, m ap eskonte, epi m ap, epi aprè m a remèt li. M di aprè m a remèt li. Epi pou nou mete Obèd deyò mwen, li di m, li te fin pale avè m, se mwen l ap tann. Romanès, mwen vin pa konn, mwen nan yon konfizyon total. M pa konn kisa pou m fè. M pa konnen. Paske rezo ap di m li mouri, e mwen m pale a Obèd ke li di m li pa mouri. Aprè sa l mande mesye yo ki kote m ye la, yo pran telefòn nan. Romanès, anfen, m ap mande lanmò 100 jou papa m cheri. Obèd pa yon toutè. Obèd se yon moun ki vag li ye. Mwen di Obèd konsa, penye, se pa kote pou ap monte desann, paske lè nou vin penye l te bon, kounye a l pa bon. Li pa tande m, li pa konprann lè m pale avè l. Li toujou di m, m a di nou toujou ap pran pòz zuzu. M di Obèd se pa zuzu m zuzu non, moman pa mande sa. Imajine w, Romanès, mwen m pa konn kisa m pral fè. Men pitit la nan men m la. Mentnan ou di w ap mande lanmò 100 jou. Èske se paske ou konnen se blòk li ye, li k kòmande blòk sa oubyen? Se 400 mawozo k pran l paske se yon pikòp Hilux li vin pran mesye yo ladan l. Epi tou, Vitelòm bon papa m, e nan zòn mwen w rete. Si Obèd te move moun, m konnen mandatè w te ye nan zòn nan. Ou konn Obèd trè byen, Woma e Vitelòm. Mesye, nou konn Obèd, Obèd pa move moun. Obèd toujou di m, cheri, m di Obèd ann al Sendomeng. Li di m, a sa m pral fè Sendomeng? Obèd al konpoze anbasad amerikèn. Obèd bon. M di Obèd kite lapolis. Lè yo rele Obèd, li di li pa prale. M di Obèd kite lapolis, w al achte zam si se yon zam ou renmen. Li di m, a cheri, a m pa pral nan bagay konsa. Mwen m bon la, paske m pa anmède moun, madanm mwen ak pitit mwen ye nan zòn nan, dayè m pa arete moun, m pa tire, m pa sesi. Mesye, si se zam nan nou t ap pran, nou pran l, nou lage l. Kòman m pral leve pitit la la? E vwala, n t ap koute deklarasyon Marie Martine Guerrier, ki se madan polisye Obed Jean Baptiste, polisye sa jan n di an la, kote ke, ebyen, madan polisye a ki se madam Guerrier li menm ki akize nèg 400 mawozo ak gwoup Vitelhomme ki ta kidnape mari l. Ki rantre lakay nou pou maten madi 2 novanm 2021 an. Jan n te deja anonse l nan tit nouvèl asasina jèn demwazèl sa ki se Line Compère kote ebyen gen ajan Simon sa selon enfòmasyon ki ta yon ajan Simon polisye jèn gason sa ki li menm asasinen demwazèl sila. Men n ap vini avèk enfòmasyon kote asasina demwazèl sa nan riyèl Chavannes e n ap pale tou de kesyon asasina de Renancourt reyaksyon OPC, n ap pale tou de kesyon Marie Martine Guerrier ki se madan polisye Obed Obed Jean Baptiste ke Ebyen selon madan polisye sa ke nèg 400 mawozo ansanm ak nèg Vitelhomme ta kidnape samdi pase a nan Pènye 17. Madan polisye Obed Jean Baptiste demanti enfòmasyon ki ap sikile sou rezo sosyal yo ki fè kwè ke mari l ta mouri. Madan Obed Jean Baptiste fè konnen li se bandi ki kidnape mari l devan lakay li nan Pènye 17. Bandi yo te kontakte l, yo egzije 100 000 dola kòm ranson. Madanm Obed akize gwoup 400 Mawozo ak Vitelhomme ki ta anlve mari l lakay li samdi pase an. N ap pale la nan sitiyasyon sa li menm ki rive nan nivo zòn Pènye. Jan nou di an la, kote genyen demwazèl sa Line Compère, enfòmasyon ki ap sikile, kote ki pat an Ayiti men ki te antre selon eleman enfòmasyon vini nan antèman grann li. Men pandan ke l te vini nan antèman grann li, pandan l ap fè yon ti sejou, yon ti semèn an Ayiti, gen yon zanmi l ki t ap fete nan nivo riyèl Chavannes ki te prezan, l t al nan fèt la, l t al fè yon ti danse avèk zanmi an. Tout moun te kapab gade videyo a sou tout rezo sosyal. E premye eleman enfòmasyon fè kwè ke, ebyen, genyen yon sitwayen, yon jenòm, jèn gason sa a, e nou pral vini avèk non misye, daprè sa ki vin jwenn nou la nan sal nouvèl Radyo Mega, vwala. Misye rele Peterson Joseph. Enfòmasyon fè kwè ke misye ta yon ajan CIMO, li rete Kafou Fèy, se li menm ki misye manyen dèyè demwazèl lan, Line Compère, 2 fwa. Demwazèl lan ki li menm an reyaksyon ki di misye pa manyen dèyè l e l reyaji, ke la w tande a la kou kòmanse bay, misye sèvi demwazèl la souflèt, li remèt misye souflèt lan. Sa pa t rete la daprè eleman enfòmasyon yo, enben misye ki gen lè veye demwazèl la lè l pral lakay li, epi bon, enfòmasyon fè kwè ke li ta, se li, e di yo ta ki ta touye demwazèl. Antouka, jiskaprezan sa se premye eleman enfòmasyon li rete pou ke, enben, yo chache plis detay sou sa pou konnen èske se vre sa ki ta pase an la a pa rapò avèk sa ki rive a, piske jèn gason sa a ki li menm, ajan CIMO sa a, Peterson Joseph ki enfòmasyon fè kwè ta touye demwazèl ki rele Lynn Compère ki se pitit ann di polisye komisè sa a, polisye sa a, enspektè sa a ki li menm se konpè Daniel, konpè Daniel. Se pwofesè tou. Wi, ou konn misye byen sevè, se misye te fè kou li se Firmin, kou biyoloji li se Firmin. Misye ki te resaman la te responsab, enspektè adjwen nan depatman Grandans peyi an. Aprè sa, yo te voye l nan Nòdwès, men enfòmasyon fè kwè ke misye li menm li pa an Ayiti nan moman. E misye ki nou konnen ki abite zòn bò plas Kalbwa, bò plas Kalbwa, nan mache Salomon, se la ke misye li menm nou konnen ke li te rete. E tifi pitit li a, bon, li te gen plizyè pitit, men Lynn se youn nan pami pitit ke misye genyen yo ki te an Ayiti selon enfòmasyon yo, ki te vin nan fineray grann li e ki t al nan ti fèt yon zanmi l, swa tande a la ensidan rive e ki pèdi lavi l e jèn gason sa pou li, ajan Simon sa selon enfòmasyon yo, ki ta fizye demwazèl la avèk 2 bal nan tèt. Kesyon ensekirite toujou pa rapò avèk sa k rive pwofesè Patrice Michel Derenoncourt lan, ebyen gen anpil aktè, gen anpil moun ki reyaji aprè nouvèl lanmò pwofesè Patrice Michel Derenoncourt. Se anpil aktè jan w di an Blaise e anpil tou enstitisyon reyaji tou, se ka pou OPC ki kwè e ki kontinye ap fè pale a Ofis Pwoteksyon Sitwayen di yo choke lè yo pran nouvèl sa. An nou pèmèt tou gen yon ide de sa ki di pa rapò avèk Ofis Pwoteksyon Sitwayen. Nouvèl asasina pwofesè Patrice Derenoncourt defreye kwonik lan dimanch 31 oktòb 2021, anviwon 15 jou aprè anlèvman li. Swit ak anons sila, Ofis Pwoteksyon Sitwayen di l choke epi kondane pasivite otorite an plas yo. Se menm ka tou pou James Boyard, w ap vini avè l talè konsa. Nou, OPC di l aprann nouvèl egzekisyon pwofesè a avèk emosyon, tristès ak endinyasyon. Li prezante viktim nan kòm yon pwofesyonèl konpetan, disipline, jovyal, toujou prè pou l kapab ede etidyan l yo epi prè pou l kolabore avèk kòlèg li yo fas ak fenomèn kidnapin sa ki chak jou Bondye mete pa sispann fè pale de li. Estrikti an di l preokipe pa rapò avèk enfòmasyon ki ta fè kwè gen manm nan leta, gen otorite nan leta ki enplike nan zak asasinay. OPC di kritike silans konplis leta, men li di li enkyè pou popilasyon an, pou popilasyon fas ak pasivite oubyen silans otorite, silans konplis jan li di nan nòt lan. Men pandan l pwofite prezante senpati l ak tout moun ki touche aprè nouvèl asasinay sila. E jan n di la vrèman gen pwofesè James Boyard ki li menm sou kont Twitter li ki pibliye ki di ke vrèman li konstène, anpil lapèn lè l aprann nouvèl lanmò pwofesè Patrice Michel Derenoncourt ki anlve epi ki sekestre e aprè ki fini pa egzekite pa ravisè yo. E pwofesè Patrice James Boyard pou n di byen, li di l pa t janm kapab ko reyaji e l pa t janm ka kwè nouvèl asasina pwofesè Patrice Michel Derenoncourt. Lè l aprann nouvèl sa, l pa t gen kouraj pou l te kapab pale e ekri e sa egzakteman nouvèl sa. E li di l pa t janm ka kwè ke li potko janm kapab kwè ebyen ak krapile sa ki rive a avèk ann di kamarad li oubyen konfrè li ki se pwofesè Patrice Michel Boyard Michel Derenoncourt, daprè pwofesè James Boyard kote li di vrèman se yon valè ki ale an. Sepandan mesaj James Boyard pwofesè li di konstate ke sistèm mafye sa ki enstale anndan peyi an, enben li pran pou sib li de moun ki onèt, entèlektyèl, sa vle di l ap fini avèk kategori moun sa yo nan sosyete an. Pwofesè James Boyard ke li kwè ke jodi a vyolans sa ki egziste anndan sosyete a kote gang ame ap fè ray, ap fè e defè anndan peyi a, fòk li sispann, fòk otorite konsène yo menm pran tout mezi pou batay kont sitiyasyon sa, se pawòl pwofesè James Boyard nan yon mesaj adye ke li fè nan an memwa kòlèg li ki se pwofesè Patrice Michel Derenoncourt. Nou aprann tou kesyon ensekirite genyen. yè la, gen yon jèn gason ki sanble ta pèdi lavi li nan zòn, nan komin Akayè, daprè eleman enfòmasyon yo. Wi, jan ou di an Blaise, se nan Akayè nou ap mete tèt toujou nan sa ki wè avèk fenomèn ensekirite a ki pa sispann taye banda, non sèlman nan rejyon metwopolitèn nan tou, men nan kèk vil pwovens. Yon jèn gason tonbe anba bal nan komin Akayè, ayè lendi premye novanm 2021 an, nan lè 10 è 11 nan maten. Yon jèn gason ki gen yon ti non Chacha tonbe anba bal polisye dcpj nan lokalite Wobè. Selon sous nou ka fè konfyans, Chacha se te bwa dwat chèf bandi Milo Berger ki gen ti non Èg ki t ap dirije nan komin Akayè. Menm sous la ta fè nou konnen ke polisye yo tou arete yon sè Chacha ki t ap joure nan moman polisye yo te fin tire prezime bandi Chacha. Midi 42 nan moman tèks se sa nou kapab li sou pèmèt ou di w kòm enfòmasyon sou jèn gason sa ke yo ta prezante kòm yon manm yon bra dwat chèf bandi Milo Berger ki gen ti non Èg. Vwala. Se toujou kesyon ensekirite la, se pou n di byen ke nou prale kounye a nan sa k te rive nan lopital sa nan Milo, kote n konnen gwoup bandi k ap touke kòn yo, Ebyen yè la, sa ki gen gwo enpak sou lopital la, jan n te di an la, genyen yon gwoup bandi k ap touke kòn yo ki mete dife nan lopital Sacré Cœur Milo ki se dezyèm pi gwo lopital nan depatman. Swit ak yon batay ki leve nan yon simityè, youn nan bandi yo vin pran swen nan lopital lan. Bandi agresè yo estomake akoz lopital lan te refize yo antre pran sitwayen sa yo te deja blese an. Pou rezon sa, bandi yo mete dife nan plizyè pati nan sant ospitalye sa ki gen yon kenzèn malad ak kovid 19, daprè direktè lopital lan ki se doktè Harold Prévil ki fè konnen yon bon pati nan ijans ak achiv lopital lan pase anba flanm dife e nou pral vini avèk deklarasyon doktè pa doktè sa egzakteman Harold Prévil ki li menm te pwofite ki li menm lonje dwèt li tout longè sou yon gwoup gang sa ki te deja ap menase lopital la akoz yo refize ba yo dyòb ak lajan. Gen plizyè plent ki depoze kont gang sa deja, men jiskaprezan lapolis poko janm arete youn nan gang sa yo daprè doktè Harold Prévil. Nou pral vini avèk deklarasyon Doktè Harold Prévil nan mikwo kolaboratè nou Romanes Samedi ki te pale ayè nan emisyon Booster. Ann koute Doktè Harold Prévil pou plis detay, sitou kesyon n ap pale de bilan avan ki pral bay bilan sa k rive aprè sa n ap vini avèk entèvansyon sou kesyon denonsyasyon li fè pa rapò avèk gwoup ame sila yo. Sanble bò simityè a genyen nèg yo k ap regle afè gede yo. Sanble gen yonn yo pike. Donk sa yo pike a, yo mennen l lopital la e sanble gen lòt moun ki t ap vini pou te vin acheve l lopital la. Donk nou oblije degaje n pou n ka sekirize lavi pasyan sa ki viktim lan e malerezman ki desede andedan sèvis dirjans nou an. E kounye a la, m gen enpresyon, paske gen yon ti gwoup ki anndan komin nan ki toujou ap menase pou yo boule lopital la, pou yo atake l, pou yo kraze l, pou yo fè tout bagay. M gen enpresyon ti gwoup sa enfiltre moun sa yo ki t ap eseye pou al touye pasyan an, yo tou pwofite atake lopital la. Yo mete dife ladan l, yo kraze tout kote ki genyen vit, yo kraze vit tout machin ke nou gen nan garaj, yo te menm al eseye mete dife nan sous enèji nou ki se jeneratris ke nou genyen, e se sèl jeneratris nou genyen pou n fè lopital sa mache. Donk, se yon sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil paske nou se yon lopital de referans. Se nou ki resevwa tout tèt chaje ki genyen nan nò la pou le moman. Ok. E kounye a la, menm malad kovid ke nou genyen, nou gen 15 malad kovid ki sou oksijèn, tout pèsonèl la oblije retire kò yo, donk sitiyasyon an ekstrèmeman difisil. Ban m gade si m ka fè rezime a. Yo t ap eseye regle de bagay Gede, nan Gede a gen yon nèg ki pran yon kout kouto, yo kouri lopital la ak li, E nèg ki pike l la te vle vin foun touye l nèt lopital la, lefèt menm nou pa bay antre a, yo met dife lopital la, se sa? Yo met dife lopital la, men genyen yon lòt gwoup ki vin, ki nan katye anndan komin Milo a, ki tou pwofite mete avèk moun sa yo, yo atake lopital la. Lè w di atake avèk zam kounye a? Atake avèk zam, gazolin, tout bagay. Oh oh! Bon, finalman, lapolis nan Nò gentan vini, udmo okipe teren an, donk yo repouse ti gwoup sa. Donk pa gentan gen moun ki swa mouri pran bal? Pa gentan genyen moun ki mouri, men nou te genyen anpil malad ki grav. Jan m di w la, m genyen 15 malad kovid ki sou oksijèn, m genyen malad ki nan swen entansif, Milo tout sa. M genyen malad anpil ki genyen pye kase, sa vle di malad sa yo la, yo la, nou pa ka ba yo swen paske tout pèsonèl la oblije retire kò yo. Bagay la se yon katastwòf e se yon katastwòf depatmantal. Paske lopital Sacré-Cœur de Milo nou resevwa moun soti depi Wanament rive Gonayiv. Nou menm gen malad la ki soti Beraka nan zòn Pòdepè. Nou gen anpil malad. Nan moman sa kote nou te ye a la nou te gen omwen 220 malad. Nou se lopital de referans nan zòn nan paske menm lopital Justinien ki se lopital depatmantal se nou yo voye malad bay. Kòman lopital sa rele? Yo boule tout achiv lopital la, kote ki gen dosye malad yo. Yo gentan met dife la. Lefèt ke nou gen ekstenktè, nou gen tou sa, nou gentan kontwole dife a. Men, m ap pale w de kenenpòt 200 a 250 mil dosye. Vwala, ou t ap koute doktè a. Nou pral pèmèt ou koute lòt entèvansyon l te fè ki denonse otorite polisyè yo ki pa janm poze okenn aksyon malgre plent yo te depoze. Doktè Harold Prévil lonje dwèt li sou gwoup gang sa a ki te deja ap menase lopital la akoz yo refize ba yo djòb ak lajan. Gen plizyè plent ki depoze kont gang sa a deja, men jiskaprezan lapolis potko janm poze okenn aksyon pou frennen zak.